Baz. Ap travay menm. Ou gen nan kote la baz. Lavi a pa nwa nwa. M pa wè non menm. Tèlman nwa. M grangou. M nan Sendomeng. M pa nan gadavi frè m pa ka sot deyò pou migrasyon. Ou lakay ou kounya si w pa gon kay monpè, w pa ka twalèt non. Bon papye a moute monchè. Gwo bagay ou di la. Bon papye a moute men. Wè ou se papye jij k ap moute men. Sa k di a? Sa k di a frè m? 3 jou san bwose. 3 jou san bwose non, ou menm sa, sa ete abitid ou. A mwen non, sèt fwa se pa pat, e pa kòmsi abitid pa bwose. A e abitid ou. Ak gen la bann radòtè. A ou konnen. Mwen figi nou blanch wi. Ou menm kap radote a tout djòl ou pa chonm vin nan radyo djòl ou blanch. Talè m sa frè m. Pa joure di baz. Li a menm pete ou pete moun ap mande w achte li. Oh! Li w. Ayiti bagay yo pa bon isi. Isi ou ta di l ta miyò pi mal. Gade frè bon. Sa, ay depi yè wi nan bouch mwen la. Chikrèt la wi. Chè, m pa wè kòman m te ka fè la m tounen nan peyi m nan paske m santi m pa byen isi menm wi. Konn sa k di a mesye. Aprè m moute sou YouTube. Mwen, Madada fon mizik o, medam yo ale y al Sendomeng. Bon m Sendomeng nan mwen la pou m ap mouri. Ou pa konnen, aprè m al sou Google m tape mizè, Ayiti k moute. Pa gen mele o. Mele. M annik tape mizè lè m gade m wè Ayiti moute. Sa w te moute ankò? E menm jan. M tape grangou, make li pa ta tout asyèt li. Ou alèz. Sa pa byen sa. Wè figi l make m grangou. Ah, yo, mesye ann serye mesye, ti jèn nou ye, n ap fini rèd. Epi sa k yo la, laj pa janm kanpe non. Laj pa janm kanpe non. Laj la moute tankou jou. Ah. Mèt kaka. Se bon, fò n fè yon bagay, nou pa ka ret konsa. E granmoun n ap granmoun. Mesye, kisa, e vòlè pou n vòlè. Vòlè sa tèlman parese. Nèg k al nan travay k ap kouche, li mande lè. Manti non mesye, al nan travay m mason kounya la mesye. Men imigrasyon! Mwen menm te vin isi a, m panse bagay yo t ap dous. M panse bagay yo t ap dous. Yo anpil wi. Wi gen pati di men imigrasyon nan peyi a.